Sa n ap fè, Francis? N ap antre? N ap antre epi n ap pran lari pati. Ki nimewo sa? Alo? Alo? Bonswa, madam. Bonswa. Alo? Wi, alo. Bonswa. Wi, bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, wi. Yo wè kiyès? Pa wè kiyès non. Sondji. Sondji? Ki Sondji? Ah, ok. M wè kiyès kounya. Ok, Amsa, kòman w ye? Kòman w pase jounen an? Trè byen. E pou ou? Tout bagay anfòm gras a Dye. Alo? M la. Ok. Ann, ou konnen depi lè m te kwaze avè w la, w al avèk yon bò nan lespri m? Sa ka rive, m wè w sanble avèk yon bon blofè. Se pa blòf mwen fè w, mwen fè. Kite bouch ou ale pi vit pase panse w. Ou pa konnen m ase pou fè m konfyans. Sa k di w m pa yon pwostitiye? M ka yon vòlè, m ka yon gang. Men, poukisa w vle pwoteje m? Mwen di w mwen fè w konfyans. Konfyans? Wi. Se pa oksijèn, se yon bagay ki dife pandan lontan. Men, pa gen anyen ki ka defèt volonte Bondye. Oh! Fo pwofèt yo retounen? Men poukisa w oblije? Fo pwofèt? Pati sa pa t ekri nan Bib la. Pati sa se mwen menm avè w ki pral ekri l. Men, Ann. Wi. Ou konnen mwen renmen w anpil. M pa konn si w ka reponn sa menm paske w pa nan stil mwen. Men se yon misyon m genyen fò m akonpli l. Kòman? M pa tande w byen non. Mwen di w se yon misyon m genyen fò m akonpli l. Kisa w pral rekòlte a? Ou menm. Oh. Alo? Alo? Mwen di w, ou menm m pral rekòlte a. Fò m seme avan. Alo? Alo? M la wi. Mwen di w fò m seme avan m rekòlte. M mande w kisa w ap rekòlte a? Ou menm. Oh, Bondye! Èske Satan sa nan anviwònman m nan? Ban m ale pou w pa fè m di sa m pa t dwe di. Men silvouplè Ann pa ale, pa ale silvouplè. Se pou yon sèl mo mwen se gen pou m di w. Kisa w gen pou di m? M oblije ale paske jan w ap pale a fè m di yon bagay ke m pa t janm, ke m pa t dwe di w. Silvouplè Ann, silvouplè. Kèt mesye, e m Ann koupe apèl la nan zòrèy mwen. M gen Ann nan vi m kanmenm. Fò m gen Ann wi. Bon m ale fò m gen Ann kanmenm. Ti gason an kenbe sou mwen wi. Si m pa rakwoche apèl sa ap bon sou mwen. Menm si m renmen l, m poko ap renmen li non, m ap fè l soufri avan. Fò m gad si l renmen m vre. Ouff. Kyèt mesye. M pa ka konprann bagay sa a non men. Dènyèman My Djab di m misye pran telefòn li. M tèlman nan kont avèk misye, m pale rèd a misye, misye menm nève sou mwen menm. Kounya men kounya m gen yon bous nan men m dènyèman m ap soti m pral bay yon kòb. E sèlman Guildy m te wè nan wout la. Men kounya lè m tounen m mande l si li pa yon bous mwen, misye tèlman nève l voye m ale. Kyèt, genlè fò m kòmanse mefye de li, paske m pa ka konprann bagay sa menm pou yon moun fè konfyans, pou misye mate m nan eta sa menm. E le pli souvan depi moun nan fè yon aksyon konsa, lè w ap pale ansanm avè l, l ap vin plis nève. E sans sa m wè l ban mwen menm. M pa ka konprann bagay sa, kounya fò m veye misye rèd la wi. Waw! Kyèt, m pa prete non menn. Fò m ale menn. Bagay sa bay tèt fè mal mesye. Sa va Gildif? Sa sanble Gildif. Jan m bezwen misye mesye. Hey mèsi Jezi gad jan m kwaze a misye jodi a. Woy! Men My G m mele. Kèt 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 kèt. Langèt! Langèt! Ou kwè, ou kwè, ou kwè My G pa wè m la? Langèt! Si se pa la m kouri antre, My G wè m wi. Langèt! Lè konsa misye ka ale wi. M bouke wi. Ban m sòti tounen. Sa oh, poukisa Gildif pran m mesye? Li pa ka vole tèt li, li pa konn disparèt. Gildif gason m, dat m ap veye w mesye pou telefòn sa. Patnè w fè m desepsyon, patnè w. Kwaze tchoupap, m ap mande l pou ou, li fè desepsyon pou ou menn. Gildif jodi a baz, pa gen sou pa bwa non. La m ap tann ou. La m ap tann ou gason m. Ah gason m. Ay! Men misye ap griyen dan a gason a gason. E pa oh non, sa w gen baz? Mwen mouri. M di w. Yo, sa w sot fè kote w soti a la? Baz, on twalèt cho k te kenbe m la, m sot al fè l anndan. Sa w sot fè la? Ki kesyon w ap poze m la menn? Yo baz, ok, ban m di w, ban m pale avè w menm. È di w pa kwè m sot kaka? Antre al gade pou wè. Antre! Antre! Antre al gade pou wè. Si w pa kwè m sot kaka. Kòman misye ap rele m konsa? Non m di w m sot kaka ou pa kwè. Al gade. Yo baz, se pa pou sa m bezwen w la jodi a. Pou kisa w bezwen m baz? Yo ban m di w, kòb sa avèk telefòn nan ou te pran w t ale a. Kòb ou l ye oubyen? Oh My G, depi menm jou an m pot telefòn nan ba ou, m pa jwenn ou yo di m ou di met telefòn nan la kounye a w ap mande m telefòn. Yo di w sa? Oh, manti m ap fè? Manti m ap fè, pa vre? Ebyen kilè w ap ban mwen li la zanmi? Oh, kòman sa? Pou m pa di w non m te pot telefòn nan vini wi baz. Bay kiyès ou te bay li? Baz, èske w pa t chita sou yon ti ban? Wi, m te chita la. Enben, lè m tounen yo di m ou deplase, ou di kite telefòn nan la pou m kite l baz. Oh! Epi w ap mande m telefòn, misye ap mande m. Ou pa remèt mwen kòb la, ou pa ban m telefòn nan baz. Baz, m pa dwe w telefòn non baz. M pa dwe w telefòn. M te mete l la pou ou oke frè m. Pa mande m telefòn tou epi ban m pase baz. Baz! Ou sou goumen pa vre? Si m sou goumen? Non, ou sou goumen. Sa w vle fè? M pa vle fè anyen non baz. M jis m bezwen ale. Sou tèt kòb mwen ou dèyè bat mwen ankò? O! Ou wè m gen baton nan men m frè m? M pa gen baton misye ap di m. Yo baz. Yo! Ou pap ban mwen menm? My G, My G. Èske ou pap ban m telefòn nan oubyen w ap ban mwen? M ap pot telefòn nan pou ou. Ki, di m kilè w ap pote l ban mwen? M ap pote l pou ou. Di m kilè, ban m randevou a baz. Demen. Demen a kilè? Aprè midi. Enben oke. Kenbe sa toujou tande. Gèt. E misye pa pete boul grenn mwen. Nèg rele nèg a gen. Kondisyon m pran sa toujou tande. Lè w pran telefòn nan vini bon mwen w ap wè. Elsie. Sista. Sa k pase cheri m wè w avèk plim ak kaye nan men w? Kèk bagay m t ap eseye note wi. Kòmsi mwen m pase sou tab la m wè soup la la. Ou te vle m manje prensès? Kot soup sa pral pase pou l desann? Konbyen jou nou gen depi n ap dòmi nan kay la poukont nou, n ap leve nan kay la poukont nou? Li te konn konsa? Elsie, m konprann ou. Mwen menm tou sa ban m pwoblèm paske Imajine w, mwen menm ki te plis alèz ansanm avèk manman m, m jere tèt mwen yon fason pou sa pa pote m ale. Menm ke ou pa ka bwè tout, men kanmenm, eseye goute ladan l. Paske soup se pou feblès li bon, kanmenm l ap remonte fòs ou pèdi yo. Enben oke, m ap bwè l. Ou di l sou tab la? Ya, li sou tab la, wi. Lè w rantre, chofe l pou mwen, m ap bwè l. Enben dakò cheri. Dakò. Dakò sis. Sista? Wi. Apèl. Kiyès sa? Maïdji. Ok. Alo cheri? Bonjou cheri, kijan w ye? M anfòm e ou menm? Ah, ou konnen, m anfòm wi. Kòman w pase moman yo? Nwit la te byen, sof ke m vrèman fatige pa rapò pil tan n te fè ap mache a. Non, m konnen sa w ap fatige vre paske n te fè yon pakèt tan deyò. E aprè sa tout bagay oke? Bon, tout bagay oke wi. E kote w ye la? Bon, mwen nan lari. Mwen nan lari m al regle yon bagay. Oke. Di m non, m te rele m m te rele w m wè m pa jwenn ou. Bon, telefòn nan te nan pòch mwen, sa kapab rive distrè pa t twò pase. Tèt chaje. Men kilè n ap wè la a? Bon, m pa konfime w pou jodi a non. M pa konfime w pou jodi a, paske m nan lari, m vrèman okipe. Petèt nou kapab wè demen si Dye ve. N ap wè demen si Dye ve? Wi. Ebyen dakò cheri. Apre sa ou manje? E matant ou? Matant mwen anfòm wi, m te pale ansanm avèl jan m te diw la lap vini m te relel, m panse l ta sipoze rantre jodi a paske l te di lap vini. Ah ebyen ok pa gen si lap vini pa gen pwoblèm. Wi lap vini. Elsie! Oh ma chérie. Kòman w ye bebe? M anfòm wi antre non. Sa kap fèt? M la wi mon amour. Chita non, sa fè lontan wi. Sa fè lontan wi sista. Wi bebe, sak gen menm? Sa w gen w tris konsa? Ah Pitit, èske w sonje depi jou w te vin la n te chita anba zanmann nan? Wi. Lè w te vin la lè baryè a te frape w te kouri a? Ebyen depi jou sa sista, manman pa janm antre la non. Kisa Elsie? Chet! Kyèt menn. Sista, ou ap tou rete men nan machwè. Avèk bagay w ap panse la Elsie. Pou di depi lè m te sot la, manman pa janm antre. Men ki demach ou fè menm? Mwen menm avèk Prensès sou bò pa nou, nou sòti, nou rele l nan telefòn. M ale nan espas kote Prensès te gen randevou avè l la, m mande plizyè moun di si yo pa wè vizaj sa. M chèche nan tout raje, nan tout vye kay, anyen pa tonbe. Èske nou pa al nan mòg? Pou m byen di w sista, m pa al nan mòg. Paske m pa t konnen manman m te mouri. M pa t konnen manman m te sòti. Non, sa ka rive, li fè kèk aksidan, l mouri epi yo pa jwenn fanmi l, yo mete l nan mòg. Omwen, omwen si m te resevwa yon nouvèl li fè aksidan, m te ka al chèche nan mòg. Nou pa fè jan de demach yo. Sèlman m ale lopital. Okontrè, m gon matant mwen ki gen pou monte vin jwenn nou la. Li di li menm antanke granmoun li gen demach pa l pou fè. Mwen m aprann sa sa kontinye chèche ansanm avè l, nou pa konn kòman sa ka ye. Men sou bò pa nou, Anyen pa t pase. Èske konsa la ou vin pèdi granmoun nan? M reziye m pitit. Jan m wè la m son moun. San manman, san papa. M son moun ki pral viv san manman. Apa mete sa cheri, m gon ti tèt ze pou li met moun tristès. Wi, pale avè m. E wè lòt semèn nan la, se sou ti tèt machin mwen m ap vin lakay ou cheri. Pitit m gen nan pwoblèm w ap fè m. Kote w pral jwenn machin sa? Èske w raple w jennonm m t ap pale de li fwa dènyè a? Wi, m sonje jennonm ou te di m rankontre sa fè 2 fwa. Enben se ak li lavi m pral chanje mon amour. Sa k pase konsa a? Wè tout lè m pa t janm fè renmen an, enben Bondye te se yon moun pou mwen. Ou te de mon amour chéri. Jan w pale de konsa, son moun ou konnen deja, sa k pase? Sa pa pase byen. Te m di w, m pral ba w mon amour de moi. Premyèman, papa l se te ansyen prezidan. Dezyèmman, manman l te ap travay avèk ansyen dam Kanada a. E sa k pi bèl la toujou cheri, papa l mouri kite 32 santyèm tè pou li mon amour chéri. Sa w pa t konnen. W ap menm, w pa bezwen menm bezwen sezi menm cheri. Chanaïka, m ap pran leson pou m tande w k ap pale de jenòm sa. Son moun ou konnen deja? M pa konnen li jodi m ap konnen li demen. Se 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 pezape pou bagay yo mache. M santi w gentan gon kwayans ki twòp nan nèg sa. Ban m di w sista, depi lontan w konnen son ou son zanmi ke m renmen anpil e m te toujou di w m pa ta vle pou tonbe nan men nenpòt moun. Deyò a gen blofè wi cheri. M pa kwè ou vle di m pitit prezidan se blofè yo ye. Se ou vle di m pitit prezidan se blofè l ye? Se pa sa m di cheri, men m di w deyò a gen blofè paske jan ou kilè w gentan konn yon moun ase pou w ap pale de li kòmsi w ap mete l a nivo konsa. Men cheri, ou pa konnen l jodi, w ap konnen l demen. Sèl sa m konnen cheri. Non mon amour. Pa ta swete w pran nan blofè paske chaje blofè nan lari an. Sèl sa m konnen cheri. Pou lòt semèn nan la, ou wè si m nan la, tonnè boule m. Ou wè byen pase cheri. E sa manman m ta swete sa. Ah, poutan cheri m pa prete non. E ti tèt zen m te vin ba ou. Kòm m wè manman w pa la. M ap vin wè w souvan cheri. Chak lè m ap pase fè makèt, m ap tou pase wè w. A kondisyon mon amour pi bò lòt pòt la, paske lè m ap vini fò m antre ak ti tèt machin mwen ok. E sa cheri. Men m pa prete non mon amour. Fè m ale paske se ti tèt zen m te vin ba ou. Paske li te sou lestomak m pa t ka kenbe l cheri. Ebyen ann ale non, m a mete dlo. Cheri. Sa e pa Elsie? Elsie! Tati! Yes mwen chérie, kote w sot la? On zanmi ki te vin lakay la m sot depoze. Kòman w ye Tati? Mwen la wi mezanmi, dat m pa wè w, m te kite l tou piti mezanmi gade. Kòman nou ye menm? M anfòm Tati e ou menm? Mwen trè byen wi. Ou vin bèl wi. Oh mèsi. M panse w pap vini. Oh m tap toujou vini an, kòman moun yo ye? Tout moun trè byen ma tante. Kòman prensès ye? Li lakay la wi. Oh kounya depi kilè w nan wout la la? M prèske ni gen nenpòt 2 zèdtan depi m nan wout la. Tèt chaje, gad jan matant mwen vin bèl. Oh kounya la menm tande bagay yo wi. Mesye nou jan m te di w la m fè tout demach yo nou sòti anyen pat fè byen. Kounya jan manman w te rayi w kounya jan te renmen prensès kòman prensès santi l? Manman w tèlman pat bezwen l al lage nou nan men kounya pou se ou menm kap fè tout demach sa yo epi prensès menm ret chita. Men ou konnen matant li deja manman m nou pat ka reyaji lòt jan. M kontan wè w wi matant. Mwen menm tou wi. Ebyen n ap antre pou n pale? N ap fon ti antre wi. Dakò tati. Oh mezanmi gade li m tèlman kontan wè nou. Princess? Princess men tati! Princess? Men tati! Oh men tati! Chita matant. Bonswa tati. Bonswa cheri, kòman w ye? M anfòm wi tati e ou menm? Mwen trè byen wi nyès mwen. Kòman aktivite w ye menm? Konnen nou la tati n ap swiv. Podyab. Bon pou jan on sèl sè a m genyen, lè fini pou l rete konsa l disparèt nan Pòtoprens. Sanble matant mwen, bagay sa tèlman trakase m. Menm mwen menm m pa ka konprann bagay sa. Manman m t ap sòti vrèman, li te di prensès la vini pral kot on moun, a no jou se rezilta sa nou jwenn. Tout demach nou fè anyen pa posib. Mezanmi, bon pou jan manman prensès renmen prensès, lè fini pou l fè prensès gwo kou sa. Paske m konnen si e te sèl ou menm li te gen, paske depi lontan l pa t renmen w, paske l ta lage nou an pwovens. Li ta lage w an pwovens nan men nou. Si e te sèl ou menm li te ka fè sa, men pou jan l renmen mi e prensès. M pa konn manman m t ap sòti pou l pa rantre non matant. Sè si se yon enkonvenyan oubyen manman m gon bagay ki rive l nan lari an kanmenm. Mwen menm, se yon sèl sè a m gen. Kòm nou menm se timoun nou ye, nou pa konn anyen. Mwen menm se yon sèl sè a m genyen, m p ap ka ret gade bagay konsa. Fò m fè tout demach pou m konn kòman sè m nan pase nan Pòtoprens. Ebyen ok pati nou avèw tout sa wap fè tout sa w di nou nou avèw e ou granmoun nan kay la avè nou ankò kontan pase matant nou kontan wèw wi. Mwen menm tou m kontan wè nou paske mwen menm depi 4 è di maten m nan machin, m pral fon ti dòmi demen maten na fin pale sou koze sa. Enben ok pati.